PADENA, Pati Demokratik Dentegrasyon Ayisyèn, men nou la antan pou nou kapab prezante yon altènativ ki se pyonye pou Lakou kasasyon. Se sou fon espwa sa, Pati Politik Demokratik Entegrasyon Ayisyèn, PADENA, prezante jounen jedi 26 jen 2025 lan yon nouvo altènativ, yon altènativ ki pou pèmèt lespwa tout bon vre riboujonnen nan peyi Dayiti, pèmèt lapèl dèzantiy reprann skanp figi l jan l te genyen nan tan pase yo. Ayiti Toma, Ayiti cheri. Chire pit divizyon politik. Demokratik Dentegrasyon Ayisyèn, ki se PADENA, ap prezante ofisyèlman pyonye pou Lakou kasasyon. Yon altènativ ki gen objektif repètorye epi mete ansanm tout pati politik ak òganizasyon, asosyasyon nan tout sektè nan sosyete sivil la, ki te toujou apiye atik 149 konstitisyon 1987 la kòm mwayen legal pou rezoud kriz. Kidonk se depi aprè asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse nan dat 7 jiyè 2021 pwopozisyon yo fèt. Kidonk reprezantan estrikti politik PADENA a, Toussaint Elionex, fè konnen tout chire pit ta dwe fini nan fè konplo, fè ti gwoup politik siyen akò ak akò politik ki lage peyi an nan katchanboumbe an, tout moun ta dwe pran konsyans pou pèmèt eleksyon òganize, pa gen lòt altènativ se kou kasasyon pou pèmèt sekirite blayi nan tout peyi an, kat lan dwe rebat, selon reprezantan PADENA. Ki gen ladan l pati politik ak òganizasyon ki te toujou rete atache ak Konstitisyon 1987 la. Altènativ Pyonye pou Lakou Kasasyon chita sou prensip entegrite, onètete, respè manman lwa peyi a. San nou p ap fè eksklizyon, nou dwe rekonèt gen kèk pèsonalite ak pati politik ki patisipe nan kraze peyi a, ki kreye kawo nou twouve nou jodi a, ki pa fè pati solisyon an paske yo pèdi konfyans popilasyon an epi yo pa gen etik, moral ak vètikalite pou sèvi kòm gid pou nasyon an. Se sa k fè nan kad chanjman n ap pwone a, fòk nou fè l ak moun ki reprezantatif, ki pa patisipe nan dilapide trezò piblik la, ki pa gen konivans ak gang ni ki pa t abitye distribye zam. Antouka, kesyon anpil moun ap poze, se kilè tout bon vre Ayiti a twouve lapè l te genyen an? Kilè tout bon vre tout pitit peyi an a konnen yon vrè demen meyè? Èske se altènativ, sitin, manifestasyon, chita pale ki manke? Ann tann pou nou wè. Ricardo Simonis, Melody FM.